Men la, cheri. Cheri, pa fè sa. Sa w ap suye bagay la? Suye l, baby. Kisa? Why are you doing this? Kisa w ap fè la? Ou gen sandal nan pye w, just plake l. Cheri, l ap vole! Suye l! Pou ki se ravèt la l ap vole? Mezanmi, Dipèl fè sa son nèg ki komik anpil wi. Olye pou l tire ravèt la pou Blondedy, li al pran telefòn li pou l filme. Mezanmi, mezanmi ooh, gade, gade, gade kot sa Blondedy fè la. Mezanmi, kote Blondedy t ap fè yon live, nou pral fè w tande jan li salanbe yon fanatik li ki te di Dipèl fè E krèm lap vann, Dipèl fèk pa atis bagay, Dipèl fèk, bon, nou pral fè w tande a pwòp zòrèy ou jis tande. Yeah Safe Haiti lap vann krèm avèk savon pou mwen tou Yes epi Epi c'est quoi le problème lap vann tout sam vann Se sal ye wi menm jan tou li menm tou map vann tout sal vann Map vann ekip map vann D-perfect map vann tout sa se sal ye wi Ok Kisak gen nan sa Kòman fè poul pa vann li an C'est quoi le problème Yes Lap vann tout sam vann Yes Tout sam vann fòl vann li Exactement Il y a un problème Poutèt metel nan crâne tèt ou Menm jan tou tout sal vann map vann li tou Se sa l ye, se sa ke li sipoze ye. Se sa k fè nou menm gason ayisyen, fanm nou pap janm ret avè nou paske nou pa kwè nan sipòte, nou pa kwè nan ankadre moun ki nan vi nou an, nou pa kwè nan apresye, nou pa kwè nan jere, bati, konstwi avèk moun ki avèk nou an. Nou plis bizi n ap fè jènjan, pran fanm, koupe fanm agoch adwat. Nou pa bati, nou pa chita pou nou konstwi avèk on moun, pou nou met tèt ansanm avèk moun nan. Yes fòl vann krèm kòman poul pa vann krèm nan yes lap vann krèm tout kote paske se krèm map vann li menm tou si lap vann yon bagay wap wèl sou tèt mwen map pwomennenl tout kote paske se sa lap vann paske siksèm sipoze siksèl siksèl se siksè pam so si lap vann yon bagay m wè lap fè siksè ladann fòm kanpe bò kotel bann gason ayisyen bann gwo soulye bann pa itil bann epav bann kouri dèyè fanm. Se nou menm ki fè fanm pa ka reyisi. Nou gen fanm nan men nou ki se boul lò, boul dyaman, nou tèlman pa ankadre yo, nou tèlman pa kanpe bò kote yo, nou tèlman pa ba yo atansyon nou, nou pa fokis avèk yo, nou pa go getters. Se losers nou ye. Tout bagay son big deal li ye pou tèt a pou gason ayisyen. Tout bagay son big deal pou gason ayisyen. Bann gwo soulye, bann gwo zago. Epi nou wonder why nou pèdi fanm nou. Nou wonder why on lòt nèg pase anba pye nou lal tchup li taye fanm nan anba zago nou. Paske zago nou twò gwo nap pile tèt fanm. Nou pa itil. Se initil nou ye. Ou ta gon fanm tankou m kap vann krèm, kap pwomennen tout kote m pase m a yon barik krèm ki pa dòmi byen, ki pa manje byen, ki pa benyen menm dèyè l li pa ka lave lap pwomennen krèm. Ou ta gon fanm tankou m kap rantre prèske 20 000 dola ba ou pa jou, ou pa tap pwomennen krèm tou pou w antre at least 5 000 dola ou menm? Ou pa tap pwomennen l tou enbesil nèg sòt? Ou pa tap pwomennen l tou? Ou pa tap pwomennen l tou? Nou la nap radote, nap rablabla. Oh, Dipèfèk ap vann krèm. Yes! Dipèfèk ap vann krèm because map vann krèm. Se yon dwa l ye. Li sipoze fèt. Menm jan si Dipèfèk tap vann tenis, li tap vann mayo, li tap vann kepi, li tap vann chabon, li tap vann zèb, li tap vann tè, li tap vann krache, li tap vann kaka, m tap vann li tou. Epi! What you gonna do about it? Beside talking shit on Facebook, Instagram, Twitter, and all this shit. What else? At the end of the day, l ap bouske, m ap bouske, n ap bouske ansanm. Bouske pa m, bouske pa l, ansanm, vin fè debouske. Hey, mom. Thank you. So what is the problem? M pa konprann mwen tout moun son sèl bagay. Oh l ap vann krèm, l ap vann krèm. So depi kilè gason pa bon gason sèvi ak krèm pou gason pa ka vann krèm? Oh oh. Gason sèvi ak krèm pou gason pa ka vann krèm. On pakèt gason n ap blanchi kò nou, n ap pase krèm sou tout kò nou, tout po bouda nou de koulè, twa koulè, epi nou anpeche moun vann krèm. Kisa k genyen? Sa krèm gen ladann moun pa ka vann li an? Ki pwoblèm ki gen nan sa? Sa k genyen? Ayisyen, get used to it! nou fè tout bagay kòmsi se yon mit, kòmsi wi, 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 m sezi, oh, like what the fudge? Ki pwoblèm ki gen nan sa? Ki pwoblèm ki gen yon gason ap vann krèm? Sa k pase gason pa ka vann krèm nan? Si se ladann se krèm nan k ap antre, se krèm nan k ap wote, se krèm nan k ap mennen, se krèm nan k ap mache nan relasyon ye a, yes, leve met panye krèm nan sou tèt ou, frape pòt fanm an fanm, fanm an fanm, fanm an fanm, fè yo konpliman. Oh, ou bèl cheri, ou bèl but madanm mwen krèm la pitit si w pase l sou po w ap 4 fwa pi bèl. Vini Mexico ti cheri, li retire tach, li retire bouton. Hey! Si w wè madanm mwen, tann mwen ban m montre w foto madanm mwen. Lajan w ap antre. Bann nèg so, bann moun sòt, bann moun san edikasyon, bann moun san fòmasyon, nou pa fòme, paran nou pa fòme nou, paske yo leve nou kite nou kouche sou kabann, pot manje ban nou nan kabann, lave rad nou, lave kalson nou, fè tout afè nou pou nou, nou panse tout fanm nou jwenn se menm bagay la nou pral fè, se sa k fè 99 pousan maryaj nan kominote ayisyen an pa reyisi, paske nou lazy. Nou pa bay fòs nou, nou pa bay enèji nou, nou pa bay kouraj nou nan anyen n ap fè. Ok? Nou pa kwè nan sipòte pèsonn moun. Nou selfish, nou egoyis, nou gwo je, nou gwo venn. Nou pa vle madanm nou fè plis kòb pase nou. Nou pa vle fanm nou reyisi anvan nou. Nou pa vle fanm nou depase nou. Nou kòmanse ba l move jan. Nou gentan pa renmen l. N ap chache ti malerèz, ti fanm k ap ki k ap al travay nevè pou senkè, n ap chache ti kokorat, ti kote, tout kote pou nou kouche avèk yo, paske madanm nou twò bizi ap travay pou l mete nou viv nan chato, pou nou woule machin nou vle. Pandansetan nou menm n ap chache ti kokorat, tan pou nou mete avè l pou nou reyisi. Se sa ki pwoblèm nou Ayisyen. Se sa ki pwoblèm fwaye nou. Ok se sa ki pwoblèm fwaye nou ayisyen ok se sak fè ke nou pa kapab reyisi e sak fè fwaye ayisyen pa kapab reyisi paske nou panse nou twò bo gason pou nou fè tèl djòb tèl djòb nou gon djòb madanm nou ap soufri pitit nou ap soufri nou pa pral pran dezyèm djòb paske si nal pran dezyèm djòb nap twò bizi nou pap ka chase bouzen nou pap ka chase kleren nou pap ka chase zanmi nan telefòn nou pap ka chase yon pakèt bagay. Yes! Nap vann krèm. Mwen son machann krèm. Yes, mwen vann krèm. Et je suis fière pou m vann krèm paske l achte kay met pitit mwen, l achte machin met anba bouda pitit mwen, l achte tout sa m bezwen l ban mwen l. So mwen fyè pou m vann krèm. E si yon moun zanmi m, ou fanmi m, ou bò kote m, ou pa ka vann krèm, get the fuck out of here! Because se krèm mwen vann. E lè m lè m rive sou ou, m ap fè bouda m fè pla, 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 epi w ap wè krèm tonbe. Pr, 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 paske se krèm mwen vann. Yes. M p ap try pou m, pou m, pou m montre w, oh, krèm lè moun ap vin di, oh, w ap fè moun chanje koulè. Yes, moun ap chanje koulè. Yes. Epi, depi sou Jezi Kris moun t ap chanje koulè. Avan yè la m fèt, e mwen k vin parèt a chanje koulè. Nou san edikasyon. Nou san edikasyon, nou san fòmasyon. Nou pa fòme. Kiyès ki manman nou? Kote papa nou? Ki moun ki fòme nou? Kote edikasyon nou, edikasyon familyal nou? Kote sa k rele pou al chache, al bouske? Bon, imajine w, la Bible dit, Ou wè m tap on bagay m pral montre nou nèg la nèg la enève m paske bagay sa lap going on twòp rele Jane 12 pou mwen kòm se tout sak negatif li bezwen poste dil poste sa pou mwen silvouplè imajine w la bible di pran swen madanm ou travay jiskaske w sou bouke gason pou pran swen madanm ou. Ok Kounye a imajine w antanke yon jenn gason, antanke yon granmoun gason, m pa bezwen konn laj ou depi w gen yon lonjonjon devan w, ou se yon gason. Ou jwenn yon fanm ki pa rete sèlman sou kont sa bib la di an, li travay avè w, w ap rantre 5 kòb, li rantre 20 kòb. Ou konn konbyen sa fè? Sa fè 25 kòb. Sa fè 25 kòb. Li fè 25 kòb. Anpil fanm ayisyèn te ka rive lwen. Mwen tonnè boule m te ka lwen si m te gen sipò. M te ka lwen si m te gen sipò. Jiska prezan m ap travay pou kò m, m ap bouske pou kò m, m ap batay pou kò m. On moun k ap gen prèske 100 mil dola kòmand k ap antre nan store li prèske chak 2 semèn, ou imajine w m ap ka fè l pou kò m? E m pa ka fè Ayisyen konfyans pou vin travay nan biznis mwen. M ap chache moun atè, atè, atè pou ede m. On fanm tankou m. Ou imajine w sa? On fanm tankou m k ap rantre jan de kòb sa yo. Kounye a pou on gason nan vi w, pou gason an, kòmsi se tenten l ap fè. Se makak l ap fè. M pa bezwen w sa pou m fè w. M pa bezwen w. S on moun bizi m ye. M pa gen tan pou m nan bo toutan, m pa gen tan fè lanmou toutan, m pa gen tan pou m nan pèdi toutan paske m toujou ap travay. So mwen avè w n ap gen yon sèl bagay an komen vrèman, si w nan vi m, si w bò kote m, l ap rele travay. E avè m ou pa ka pa reyisi, e si w met tèt ou avè m tou, mwen menm tou m pa ka pa reyisi paske bagay la se nou youn ede lòt. Bagay la se nou youn ede lòt. Se sa ki lavi. Lè yo di w bat dlo pou fè bè a. Lè yo di w bat dlo, anpil nan nou jenn gason ayisyen, nou ta rive deja wi. Nou ta rive deja. Se paske nou jwenn yon fanm, nou pa kanpe avè l. Nou pa sipòte l, nou pa kwè nan rèv li. Nou pa kwè nan anbisyon l. Pandansetan nou kwè nan lajan. Nou bezwen lajan pou nou depanse. Nou bezwen lajan pou n achte Gucci, Louis, ceci, cela pa kont, e poutan, nou pa kwè nan travay avèk li. Nou pa kwè nan travay avèk li. M pa panse ak pèsòn moun m ap rive lwen, m ap rive lwen ak tèt mwen. Lovely Jean, m pa panse m ap rive lwen ak pèsòn moun. M ap rive lwen ak tèt mwen paske w wè bourèt mwen an e mwen k ap pouse l. E pa ou. E pa pèsonn. M pa bezwen pèsonn moun pou m rive lwen. Mwen pa bezwen pèsonn moun pou m rive lwen. Men si m gen èd on moun, mwen ka rive pi rapid.